Bonsoir guys, jan m te di nou depi premye jou a, depi se biznis n ap fè, fòk nou genyen yon espri de biznis, fòk nou genyen mindset for business guys. Paske biznis pa mache san yon espri d'entrepreneuriat. Poukisa guys? Paske lè w ap fè biznis, fòk ou panse yon lòt jan, fòk ou chanje atitid ou, ok? Fòk ou chanje atitid ou, paske gen de sitiyasyon ki pral parèt devan w, se nan sitiyasyon sa pou ou chache yon chanjman. Se pa pandan sitiyasyon sa pou w ap tann, pou w ap di non, m ap tann gwo vag sa fin pase pou m ka rekòmanse ankò. Se nan menm sitiyasyon sa kote w twouve w la, se ladan l pou w adapte w pou w ka pote yon bagay nouvo bay kliyantèl ou a guys. Donk, jodi a, sa nou pral fè, m pral moutre nou kòman pou nou verifye domèn nou lè n fin achte l. Sa se di m ap di nou, paske m pa pral achte domèn. Se nou menm ki ap achte domèn. M ap di nou kijan pou n fè sa. Paske dè ke nou fin achte domèn nan, y ap voye yon imèl pou nou, e fòk nou al sou imèl sa a, e pou nou al verifye domèn nan pou IP e secure la, e ti kadna nou wè ki lè nou moute sou yon sit, nou wè ki koche a pou e Shopify kapab e aktive ti kadna sa pou nou, pou sit wèb nou an ka sekirize guys. Donk, nou jan m di nou an, m ap montre nou kijan pou n verifye yon domèn, kòman pou n kapab enstale ekstansyon Oberlo a, e kòman pou nou chache pwodui ganyan, kòman pou n fè logo, paske fòk store nou an gen yon logo ki reprezante l. W ap wè nou fè store a pou ou, nou fè tout bagay yo, nou mete pwodui, nou design li, men nou pa fè logo a, paske nou mete l an pèspektiv pou se nou menm ki fè logo nou e pou nou konn kijan tou pou n fè l. Epi tou, e m ap pase sou main menu an, e m pa t twò pase sou li nan premye jou an. Epi m ap montre nou kijan pou n chèche pwodui ganyan, m di sa deja. E m ap montre nou kijan pou n enpòte pwodui. Jodi a la, se sa yo nou pral fè. E m pral pataje ekran m byen rapid avè nou la pou n ka kòmanse e batay, guys. Jan m te di l lan deja, ou pa bezwen gran pou kòmanse, men w bezwen kòmanse pou kapab gran. N ap kòmanse piti e m espere aprè challenge sa a pou nou kòmanse ap vann, e pou nou kòmanse ap vann epi pou nou ap ekri, n ap di DG, men sa m gentan vann, men sa m gentan vann, guys. Pou m kòmanse ap tande ti son sa a. Ti son sa, guys. Depi n tande ti son sa, konnen nou sou store nou an, konnen se yon vant nou genyen, guys. Depi n tande ti son sa. E èske tout moun wè ekran? Men ni guys, depi n tande ti son sa, konnen se yon vant nou fè. A chak fwa w tande ti son sa, m ta renmen nou di, m pa bezwen gran pou m kòmanse, men m bezwen kòmanse pou m kapab gran. Oubyen tou, ou ka di pwòp pawòl de motivasyon pa w pou w kapab avanse, guys. Depi w tande ti son sa, repete yon pawòl de motivasyon, di w ap fè 50 000, w ap fè 100 000, e nan yon jou, guys, oubyen di jodi a m ap fè 6 vant, m ap fè 50 vant, m ap fè 30 vant. Depi n tande ti son sa, guys, depi n tande ti son sa, konnen nou gen yon òdè. Ok, guys. Kòmanse abitye lespri nou avèk son sa, paske nou pral gen anpil òdè, e lè nou kòmanse fè piblisite pou pwodui sa yo ki gen anndan store nou an. Entènèt la ap fè. Entènèt la ap fè fòkè. Entènèt la ap fè fòkè. Pèdi koneksyon men. Get. Kounye a l pral konekte ankò, l ap pede tonbe. Ok guys, m la ankò e genlè entènèt la tonbe. Jan m te di nou an e oh, m konn fè nou avan. Ok guys, sorry. Èske tout moun wè ekran? Entènèt la te fè yon ti tonbe. Jan m te di nou an yè, jan m te lage l nan gwoup la, e m demenaje, e nan vil m te ye a, se pa menm entènèt la. E nan vil m te ye a, m al nan yon lòt vil, e se sa k koz e ki fè m poko fin prepare tout bagay, e ki fè nou ka santi entènèt la pa twò kòrèk e jodi a, e m swete ke li fin fè nou fè challenge lan nèt. Waw! Entènèt la ap tonbe guys, so vrèman m vrèman sorry. Entènèt la tou byen. Sou pa w la m konekte, sa k make w a m li an wi. Wi. Shit. Yo, bay mwen desere menm. Bay pou kab la antre, kab la l desere. Tobi. Lè di koneksyon net la. Guys. Guys, internet la ap plede tonbe, guys. M pa konn sa k pase. Ban m repataje ekran m ankò. M panse m te gentan fin aranje tout bagay. Tèlman m te tyen aske pou m gentan la jodi a. Pase yè, m te di nou, eskize m, e pase m pa t la. E Ok, m panse, èske tout moun wè ekran, guys? E depi nou wè ekran, nou ka ouvè mikwo nou pou nou di m. M wè ekran. Good. M pa t vle fè nou tann ankò jodi a la, paske m konnen kè nou cho, nou bezwen gentan aprann sa byen rapid, epi tou pou n ka mete tout sa yo pral fè avè nou la an pèspektiv, guys. Donk, jan m di nou an, guys, e lè nou fin achte domèn nan, lè nou fin achte domèn nan, sa nou gen pou n fè, nou gen pou nou kapab verifye domèn sa nou fin achte an. Depi nou fin achte domèn nan, y ap touche kòb la sou kat nou, otomatikman nou pral ale sou Lè w fini pou di m de Jonathan. E fèmen mikwo Stefika Ismila. Ok. Kou w fin achte domèn sa, ou prale sou Gmail ou. Kan w rive sou Gmail ou, w ap wè Shopify voye yon mesaj pou ou, kote l ap di w pou verifye domèn sa. Sa w ap fè, w ap antre anndan mesaj sa, w ap wè yon kip bagay ekri, men sèl sa pou w kenbe nan tèt ou, w ap wè yon link ble, w ap klike nan link sa pou w kapab verifye domèn ou an. Fòk nou verifye domèn nou, guys, pou Shopify ka sekirize sit web nou an. Donk, an gwo, se konsa, kan nou fin achte domèn nan, bon, m fè yon ti pase sou li ankò pou nou. E pou nou achte domèn nan, sa nou fè? Pou nou achte domèn nan, sa nou fè, guys, n ale nan paramèt, si se an franse, se paramèt, si se an anglè, se settings, si se an espanyòl, se hosting, guys. Mezanmi, gade J Impact Company, nou bay fòmasyon nan tout lang pou tout moun ka konprann, guys. So, jan m di nou an, guys, e pou nou achte domèn nan, n ale nan paramèt, oubyen settings, oubyen hosting, e n ale nan domèn, e si se an franse, se domèn, jan nou wè l la nan ekran, si se an espanyòl, se dominio, si se an anglè, se domains, se menm jan l ap ekri, men li p ap gen E a sèlman, guys. Ok, nou klike nan domèn nan, epi tou n ap tann li mache, guys. Kan nou fin, n ap wè sa, sa se domèn nan, guys. Sa se domèn e store sa genyen. Sa se yon store nou menm nou genyen. E ki rele Fast Delivery. E jodi a m fè egzanp avè l pou nou. W ap wè sa se pwodui nou gen sou store sa. W ap wè nou pa t gentan fè logo pou store sa. E w ap wè sa se pwodui nou mete sou store sa. E pou nou menm nou kapab vann. W ap wè se menm tèm ou an, menm tèm ou an, tèm ou an pi bèl menm, jan nou design li an, se li menm e nou menm under J Impact nou sèvi tou, guys. Yes, donk nou te nan domèn, sa nou fè? Lè nou rive nan pati domèn nan, guys, n ap klike nan acheter un nouveau domaine oubyen buy new domain. Sa pral depann de jan l parèt la sou laptop ou an, paske lang lan pral parèt an fonksyon de IP kote ou ye a, nan peyi ou ye a. Si se yon peyi ki pale anglè, IP machin ou an, Google ap ba w IP machin ou an anglè. Si se yon peyi ki pale espanyòl, l ap ba ou l an espanyòl. Si se yon peyi ki pale fransè, l ap ba ou l an fransè, guys. Oubyen tou, jan m te moutre nou nan premye kou an, nou kapab ale nan settings, e n ap klike nan settings, oubyen hosting, oubyen paramèt, n ale nan language, oubyen lang, oubyen idioma, e n ale ladan, nou klike, Epitou pou n al chanje lang store nou an, lang dashboard store nou an. Pou nou kapab mete l nan lang ki konvyen nou an, nan lang nou alèz la. Sèlman m pa panse ke nou ap jwenn kreyòl ladan. Ok guys. Donk, kan nou fin klike nan acheter un nouveau domaine oubyen nan buy new domain oubyen comprar un domínio, sa w ap fè, ou ekri non domèn ou vle achte an la. Ou ekri non domèn ou vle achte an la, ou chwazi yon non kèlkonk, men fòk non sa se yon non ki komèsyal. Fòk non sa, moun nan peyi ou ye a kapab pwononse l fasil. Fòk non sa se yon non ki kapab atire moun nan achte. Ou konprann guys? So, se pa paske m rele Ti Mari, m prale moute, m di m pral achte domèn ki rele timari.com pou m al vann moun. M pral vann moun, e lè moun yo parèt, yo wè se timari.com, se pa paske m rele Ti Mari, m oblije achte yon domèn ki rele Ti Mari, guys. Donk, w ap achte yon non ki komèsyal, yon non ke lè moun nan wè ki atire l achte, ki fè l gen konfyans nan sa l pral fè a, nan sit li pral antre a. Se konsa ou chwazi domèn ou, guys. Donk, pa egzanp, jan m te pran yon egzanp dènyè, bon mwen, m te pran comprar barato. Moun ki Chili yo. M te pran comprarbarato.com, men si yon moun bezwen yon non, ki yon kot li nan yon peyi ki pale espanyòl, li ka tou kouri chwazi non sa, li disponib, ou moute, ou achte domèn ou, epi tou, jan m te di nou an, ou ka toujou chwazi sa ki gen .net, ou .net oubyen .com, e .net oubyen .org, ou ka toujou chwazi l. Men, sa k pi primòdyal la, sa k pi enpòtan an, m ta plis renmen nou chwazi an, se sa ki gen .com nan, guys. Donk, men m pa ap achte domèn, paske store sa gentan gen domèn deja. Se sa k fè m pa klike nan achte. Ou menm, w ap klike nan achte, apre sa, y ap di w pou konfime sa w ap achte a, w ap peze konfime. Apre sa, yo pral voye yon email nan Gmail ou, guys. Sa w ap fè, w ap antre nan Gmail sa, w ap klike nan yon link ble ki ap voye pou ou, pou kapab verifye domèn nan. Kan w fin klike ladan, listo, y ap verifye domèn ou an. Depi apre sa, kan w fin verifye domèn nan, si w ta renmen moute sou Google ou tape non sit ou an, avan tou sa pou fè. W ale, n ap sòti nan sa, w ale nan boutik an liy, e si se an espanyòl, l ap make tienda en línea, si se an anglè, l ap make store online, guys. Kòm li an franse, li make boutik an liy. Apre sa, sa w fè, w ale nan preferences, si se an anglè, si se an franse, l make préférences, si se an espanyòl, l ap make preferencia. W ap klike ladan, guys. Kan w fin klike ladan, w ap desann, w ap desann, guys. Epi tou, w ap wè nou dekoche ti kadna sa. W ap wè si m koche ti kadna sa, e store mwen an li p ap live ankò. M ap anrejistre l pou nou. M ap anrejistre l pou nou, n ap wè yo di m store sa pa live. M pral montre nou, m pral kopye domèn nan, fastdelivery.com. W ap wè, m pral kopye l. Y ap di m store sa pa live. Y ap di m yo fèk fèmen store sa. W ap wè yo di m opening soon. Sa vle di la, depi ti kadna sa koche, moun p ap ka wè anyen de store ou an. Kliyan p ap ka wè anyen de store ou an. Sa pou fè lè konsa. W ap dekoche ti kadna sa. Apre sa, w peze anrejistre. Depi moun nan tape non website ou an sou Google, e l ap jwenn li otomatikman. Apre la, toujou sonje lè n fin fè yon bagay pou nou save sa nou fin fè a, pou nou anrejistre sa nou fin fè a. W ap wè, m moute sou sit la nòmal kounya, e kliyan kapab wè pwodui m genyen sou sit lan, paske m dekoche ti kadna sa ki te anpeche store m nan live la. Depi w fin achte domèn nan, ou ta renmen met store la live, ou mete l live. Si w gen yon bagay w ap fè sou li, ou ka fèmen store a pou yon ti tan, ou fèmen l pandan w ap travay sou li, si w pa ta renmen pou paj ou a rete ouvè, l ap aktyalize pandan w ap travay la. E bon, genlè gen yon moun k ap moute, ban m aksepte l. Paj ou a, pou l ap aktyalize pandan w ap travay la, ou ka fèmen l. Men tou, ou ka kite l ouvè tou, sa pral depann de ou. Ok, guys. E depi nou moute, guys, fèmen mikwo nou, paske nou konnen videyo a ap anrejistre pou lè yon lòt moun pral gade l au cours de la journée demain, pou l pa deranje l. Jan m te di nou an, guys, se konsa ou achte domèn nan, fòk ou verifye l. E m pral moutre nou kounya. Èske tout moun kapte toudabò, si m pa al twò rapid? Tout moun kapte? Èske m mèt kontinye? Stefika Ismira, ou kapte sa m sot fè a? Wi, ou mèt kontinye. Ok. Fredner Dorsainville. Ok, ban m balanse. Elè Fredner Dorsainville ap dòmi. Mwen la, m pa dòmi non. M la, ou mèt kontinye. Good, good. So, jan m te di nou an, guys, m pral moutre nou kijan pou enstale ekstansyon Oberlo a. Sa k ekstansyon an? Poukisa m sipoze enstale ekstansyon Oberlo a? Paske se ak lèd de ekstansyon Oberlo a m ap ka enpòte pwodui anndan AliExpress, guys. Yon ekstansyon li ka pèmèt ou telechaje yon bagay oubyen enpòte yon bagay. Donk, ekstansyon Oberlo a li menm, li pral pèmèt nou enpòte pwodui anndan AliExpress. Pa egzanp la, ban m retire ekstansyon mwen an. Pou m ka, ban m retire li pou nou, pou m kapab moutre nou kijan. Dabò, ekstansyon, remove from Chrome. M ap remove li, guys. Pou m kapab moutre nou kijan pou nou mete ekstansyon sa anndan Chrome, guys. Sa se lè ou rantre nan Oberlo an? Non, m ap dezaktive l. Sa se si w ap retire l anndan Chrome ou. M ap retire l avan tou. Apre sa, m ap moutre nou. Ok, guys. Ok, guys. Jan m te di nou an, se alèd de ekstansyon sa, e n ap kapab enpòte pwodui anndan AliExpress. W ap wè la, m pa gen ekstansyon an. Lè m ale sou aliexpress.com, moute sou Google. Se sou AliExpress nou pral enpòte pwodui pou n mete anndan store nou an. Lè m moute sou Google, guys. Lè m moute sou Google, sa m fè? M tape aliexpress.com. Bon, se ladan m pral chèche founisè e pou m kapab enpòte pwodui. Tape aliexpress.com. Se sou sit sa, guys, pou n ale. E pou n al dèyè pwodui pou n ka mete anndan store nan. Nou klike nan aliexpress.com nan. Ok, guys, nou klike nan aliexpress.com. N ap wè la, n ap wè gen anpil pwodui, gen anpil kategori de pwodui. W ap wè Moda Mujer, Moda Home Bliss, Telefonía y Comunicaciones. N ap wè tout sa yo la, sa se kategori yo, sa se nich. Sa se nich yo, guys, jan m te di nou an. Jan m te di nou, gen 3 tip de dropshipping, gen 3 modèl de dropshipping, gen niche store, gen general store, gen one product. Donk, lè nou wè sa yo nan AliExpress, sa se nich yo. Donk, lè m klike nan Moda Mujer, m ap wè bagay pou fi sèlman. Moda Hombre, m ap wè bagay pou gason sèlman, guys. Ou konprann? M klike nan Electrónica, m ap jwenn bagay aparèy elektwonik sèlman. M pa klike sa, m klike nan Ropa de Hombre. Nan kategori sa, nan nich Ropa de Hombre m te klike. M pral klike nan Electrónica, guys. N ap wè, m ap jwenn pwodui elektwonik sèlman. Si w ap fè store ou an, se yon nich elektwonik w ap fè, lè w pral chèche pwodui, ou klike nan nich elektwonik anndan AliExpress la, e pou kapab chwazi ki pwodui elektwonik ou pral enpòte anndan store ou an. Ok? Donk, m klike nan Electrónica la, guys. Apre la, se li bagay elektwonik sèlman. N ap wè la tou, guys, m pa gen ekstansyon Oberlo a. Depi w pa gen ekstansyon Oberlo a anndan Chrome ou, ou p ap ka enpòte ankenn pwodui anndan store ou a. Ok? Apre la, m pa ka enpòte anndan. M pral montre nou diferans lan. Kounye a, lè m pral enstale ekstansyon Oberlo a. Pou m enstale ekstansyon Oberlo a, sa m fè, guys? M ale sou Google ankò. M ouvè yon nouvèl fenèt. Ban m ede moun sa fèmen mikwo l. M ouvè yon nouvèl fenèt. Ok. M ouvè yon nouvèl fenèt, guys. E m ekri Oberlo Chrome extension. N ap wè la, li tou parèt. Oberlo Chrome extension, guys. Kan m rive la, m pran premye a, m chwazi Oberlo AliExpress.com Product Importer. M klike ladan, guys. Bon, m pran yon kout dlo, guys. M klike ladan. Apre sa, kan m fin klike ladan, guys, l ap parèt konsa la, y ap di m ajouter à Chrome. Si se an anglè, guys, l ap make add to Chrome. Si se an espanyòl, l ap make añadir a Chrome. So, n ap klike ladan, guys, mezanmi. Nou bay moun yo tout jan. Apre sa, n ap klike nan add extension. Añadir extension. Ajouter extension. Se konsa l ap parèt nan baron. N ap wè ti bagay kazye sa parèt konsa. Epi tou n ap chwazi sa, nou p ap peze cancel, nou p ap peze anile ladan, guys. Nou p ap peze cancel la. Ok, guys, n ap wè la, Chrome mwen an gentan parèt la, guys. Men li parèt la, li ale. Sa pou m fè, guys, m sipoze pin Chrome extension an. Pou m pin li, n ale nan ti chema sa. Ti chema sa nou wè souri an sou li an. Nou klike ladan. Apre sa, nou ajoute, nou wè Oberlo AliExpress.com product. Nou klike nan ti flèch nou wè sa, nou mete l an ble. Depi nou mete l la, towo m p ap gen yon pa l ap fè, guys. Towo m Oberlo ap rete la, li p ap fè yon pa. Li p ap lage cha menm jan avèk Charlin Bertho, guys. Ok? So, kòm m fin ajoute ekstansyon Oberlo a, m pral montre nou diferans lan. E m ap refresh sit AliExpress la. M ap refresh li. N ap wè la, depi m klike, èske nou te wè add to Oberlo a, guys? Lè m te klike talè a. Non, nou pa t wè l, paske ekstansyon Oberlo mwen an potko ajoute anndan Chrome mwen. Kan m fin fè sa, guys, m ka sòti sou sa. Sa m al fè, m ale sou store mwen an, e m ale sou store mwen an, m klike nan aplikasyon. M klike nan aplikasyon dabò. Men nou menm, n ap wè lè nou klike nan aplikasyon, aplikasyon Oberlo a, e te gentan ajoute pou nou, paske se ak lèd li nou te enpòte pwodui yo. Nou menm nou pa bezwen al nan ajoute Oberlo, paske aplikasyon Oberlo a tou deja sou store nou an. Nou jis di w sa, nou jis moutre w fason an pou si ou menm ou gen pou fè yon website anndan Shopify pou yon moun tou, pou w kapab fè l. Nou moutre w tout chemen nou te pase yo pou n fè pa w la e pou w kapab kenbe yo nan tèt ou tou. So, kan nou klike nan aplikasyon, guys, sa m ap fè, e Prolo a tou, guys, n ap wè premye jou an m te pale nou de sa. Se yon aplikasyon menm jan Oberlo, men sèlman e Prolo a li menm li peyan, li peyan, e Oberlo li menm li gratis, guys. E Prolo an, ki avantaj li ba ou? Li ba w pwodui yo ak tout deskripsyon. Li ba w pwodui, men Oberlo li menm, se ak deskripsyon AliExpress li enpòte pwodui yo ba ou. Men, lè w ap fè store, ou pa sipoze janm enpòte pwodui yo avèk deskripsyon AliExpress. Donk, n ap moutre w ki teknik pou pase kan w fin enpòte pwodui a avèk deskripsyon AliExpress, kisa pou fè ou menm pou fè deskripsyon pa w. Si se yon moun ki konn ekri, ou ka dekri yon pwodui, ou ka chwazi ekri. Men tou, si w pa konn ekri, n ap montre w fason ou kapab jwenn deskripsyon e pou mete anndan pwodui sa. Sa ou fè, guys, kou w fin rive la pou ajoute aplikasyon Oberlo a tou dabò, ou ale nan Personnaliser votre boutique. Nou te itilize Prolo a, se nan lòt challenge genlè n ap etire, nou te bliye remete l ankò. Pou pa panse pou wè se o, li ap itilize Prolo, epi tou li pa mete Prolo pou nou. Nou itilize Oberlo a, ou konnen sa pa premye challenge nou, chak tan n ap remove, n ap remove, e pou nou kapab montre moun kijan pou yo enstale l, kijan pou yo retire l. Ok, guys. Donk, sa ou fè la, guys, kan w fin klike nan sa, sa se tout, sa se kote w ap jwenn tout lis aplikasyon ki disponib anndan Shopify. Ou ekri Oberlo. W ap wè l tou parèt la, guys, paske nou sèvi avè l tou. Ou ekri Oberlo. Kan w fin ekri Oberlo, guys, ou klike ladan l. E la guys, n ap wè li di m ajoute aplikasyon. Si se an anglè, se add apps l ap make. Si se an espanyòl, nou gentan konnen se añadir aplicación, sesi sela, e l ap make guys. Donk, sa n ap fè, n ap klike nan ajoute aplikasyon. N ap klike nan ajoute aplikasyon guys. Kan nou fin klike nan ajoute aplikasyon guys, sa n ap fè ankò, n ap desann, n ap desann, n ap scroll down, n ap desann guys. Apre sa, nou peze installer l'application. M pran yon kout dlo guys. E si m ap byen pase guys, di m ap byen pase, si nou byen tande m, di nou byen tande m. E pou m kapab kontinye. Èske m ap byen pase guys? Èske tout moun konprann? Wi, nou la. Good, good. Epi madam nan di nou la, se ke nou la. Ok guys, kan nou fin fè sa, nou pap login with Oberlo account, nou pap klike ladan, nou pap klike nan sa. Pou si se pou yon lòt moun n ap fè store, men nou menm, nou ka login with Oberlo account, paske nou gentan gen yon account anndan Oberlo. Paske yo te gentan kreye e account Oberlo nou, pou nou n ap wè Oberlo a anndan store nou an, avèk email nou. Si nou menm nou te retire l, n ap login, nou kapab e klike nan login with Oberlo account. Men, si nou pap login, se pou yon moun n ap fè yon store, n ap ajoute Oberlo, n ap peze create new Oberlo account. N ap klike ladan. N ap klike ladan, guys. Epi tou n ap mete email moun nan. N ap mete email moun nan, guys. Èske email sa pa gen Oberlo deja? N ap mete email moun nan. Apre sa, nou met modpas. M ta espere li pa gen Oberlo deja, guys. Oubyen m ap mete nenpòt email. Nou met yon modpas, guys. Apre sa, nou peze create free account. Si l pa gen account Oberlo deja, guys, l ap monte otomatik. Men si l pa gen tou, si l te gentan gen, yo p ap kite n kreye. Ok, m byen kontan, email sa pa t gen account Oberlo, e m ka fè egzanp la avè l byen. Donk, wè la, nou gentan kreye, e nou gentan kreye account Oberlo sa la. Oberlo gentan anndan store nou an. Lè nou pral enpòte pwodui, e n ap kapab enpòte pwodui alèz, guys. Ok, m ap retire l. M fèmen paj la. N ap wè li poko parèt la. Depi nou fin fè yon bagay, li poko parèt, guys, sa nou fè, nou refresh paj sa. Ok guys, wè, nou wè nou fin refresh li, Oberlo parèt otomatik anndan store mwen an. Pou m ajoute yon aplikasyon, sa m fè guys, m klike nan aplikasyon, apre sa m peze personnaliser votre boutique, e n ap klike la, epi tou, nou antre, nou chèche aplikasyon nou bezwen an, guys. Si m ap siprime tou, n ap wè siprime an la, delete lan la, nou klike ladan, nou siprime aplikasyon sa. Sèlman y ap mande nou pou ki rezon n ap siprime l, n ap di pou ki rezon, epi tou, pou n ka retire l anndan store a. Ok guys. Donk, se konsa ou ajoute ekstansyon Oberlo anndan store a, guys. Kounye a la, pou m enpòte pwodui an, sa m fè, pou m enpòte pwodui an, sa m fè, n ap vin sou sa talè. E tou dabò, nou pral montre w kijan ou kapab fè logo a. Apre sa, n ap tounen e kòman pou kapab enpòte pwodui an, guys. Ok? So, se jan m di nou an, guys, e se konsa ou menm ou ajoute ekstansyon Oberlo a. Ban m tounen nan meeting nan pou m wè si tout moun kapte fason pou yo ajoute ekstansyon Oberlo a. Tout moun kapte fason pou yo ajoute ekstansyon Oberlo anndan Chrome yo. Tout moun kapte. Paske nou menm, nou gen aplikasyon Oberlo a, sèt. Nou gen aplikasyon Oberlo a, sèt, men nou pa gen ekstansyon Oberlo a anndan Chrome nou. Donk, nou p ap ka ajoute pwodui, lè nou bezwen ajoute nouvo pwodui anndan store nou an, nou p ap ka ajoute l si nou pa mete ekstansyon Oberlo a, guys. Donk, fòk nou ajoute ekstansyon Oberlo a anndan Chrome nou. Jan m di nou an, kan n fin ajoute ekstansyon Oberlo a, guys, n ap klike la, n ap klike nan ti chema sa a, apre sa nou kwoche bagay pin nan. Nou mete l an ble, apre sa l ap parèt la otomatik. Ok? So, kounye a la, guys, nou gen store a, nou achte domèn, nou chwazi plan, Men nou poko gen yon logo sou store sa. E nou pa vle depanse pou nou kapab al bay yon nèg ki fò nan Photoshop e fè yon logo pou nenpòt 50 dola ameriken, pou nenpòt 100 dola ameriken. Sa ou fè, guys? Ou menm ou pral met entèlijans ou deyò. Se sa m t ap di nou avan m te kòmanse a. E lè w se yon antreprenè, lè w se biznis w ap fè, gen de sitiyasyon ou ye, se chache w chache konn kijan pou sòti ladan l, se pa tann ou tann yon lòt moun vini ede w ladan l, guys. Sa w ap fè, guys? W ale sou Google, w antre sou yon sit ki rele Canva, guys. W antre sou yon sit ki rele canva.com. Canva.com, guys. Demen, si Dye vle, m ta renmen wè tout moun ki gentan achte domèn ap lage logo yo pou ap mande sa nou panse de logo sa, sa nou panse de logo sa avan m ajoute sou store mwen an. Ok, guys. N ap wè la, lè m klike sou Canva, ban m lage link lan pou nou, guys. Lage link lan pou nou la. Nan comment lan. Defwa lè w lage link, lè w ekri yon bagay sou gwoup la, li pa parèt sou gwoup la, m pa konnen èske se sou gwoup la ou mete l, oswa, m pa konnen. Lè m lage yon bagay sou gwoup la, li pa parèt sou gwoup la. M lage link lan nan comment meeting nan, m pa lage link lan. Ah, ya. Ah, bueno, bueno, bueno. Ou al nan comment meeting nan, w ap wè link lan. Yeah. Good. E, sa nou fè, guys, e, ou ka sign up, oubyen tou ou ka fè, ou ka rete ou fè sa w ap fè a online, guys. Pa egzanp la, yo gentan di make your logo. M ap klike ladan, se an franse l ap kreye votre logo, m ap klike ladan, guys. Se an espanyòl, crear tu logo. M ap klike ladan. Si w poko sign up, yo ka di w sign up with Facebook, oubyen sign up with Google, oubyen sign up with email. Se toujou menm bagay la. Sa w ap fè, guys, m te gentan gen yon kont deja, m ap kontinye tankou Pablo Authentique, w ap wè la, y ap tou voye. Y ap tou login, ou menm w ap sign up, kote klike sign up la, w ap mete email ou, epi tou pou kapab anrejistre e sou Canva, guys. Ou fin anrejistre sou Canva, w ap wè yo tou voye m sou yon paj, ban m tounen nan home net pou m ka montre nou kijan pou nou antre sou paj sa. Ok, guys. Ap kite l mache. Kan nou rive la, guys, nou fin kreye kont nou, nou sign up, guys. Sa, n ap wè paj sa parèt konsa, guys. N ap wè paj sa parèt konsa. Aprè la, nou ka kreye nenpòt bagay nou vle. Yo tou ban nou yon ekip bagay. Aprè la, sa se yon ekip logo ki te gentan fèt deja. N ap wè sa, paj sa parèt konsa, guys. Sa m ap fè, m ka klike la, m mete size, e m ap fè background mwen an. Oubyen tou, m ka just parèt la, guys. Sa m fè, m ekri logo. Nan pati de rechèch la, m ekri logo. M ekri logo, guys. N ap tann li mache. Kon w ekri logo, guys, w ap wè bon, ki plis logo, sa yo pa pral enterese w, ou menm se logo pou store la ou pral fè, fòk ou fè yon logo ki gen rapò a store la. W ap klike nan sa nou wè m klike an, guys. W ap klike nan sa nou wè m klike an, l ap voye nou sou paj sa nou, lè m te wè m fèk ouvè l la. Men kòm m te gen yon kont sou li, te wè l te tou voye m dirèkteman. Men nou menm, l ap, jan m te wè m sòti an, l ap parèt nan dashboard. E dashboard Canva, epi tou n ap ekri logo nan pati de rechèch la. Apre sa, n ap klike nan create logo. Epi tou, l ap parèt sou paj sa. Kan nou fin fè sa, guys, sa n ap fè? Lè nou rive la, nou gen yon paj blanch devan nou. Nou pa konn kisa pou n fè, kote pou n klike. Donk, sa ou fè, guys, ou klike nan ti T sa pou ekri. Kote ou wè k make ti T sa, w ap wè l make text. Ou klike ladann pou ekri, guys. Y ap ba w 3 diferan stil. Ou ka ekri l gwo konsa, oubyen mwayèn konsa, oubyen ti piti, ti piti. Nou pran dezyèm nan, guys. M fè yon sèl klik sou li. Nou sonje non m ta pral eseye achte an, se te Comprar barato. M ekri comprar barato la. M ekri comprar barato. M ekri l an gran lèt, caps lock. Comprar barato. M ekri l la, guys. Kòm se bagay ki gen rapò a shopping m ap fè, e sa m fè, guys, m pa kite ekriti a konsa la. M pa kite ekriti a konsa la. M ka mete l an gra. Lè m mete l an gra, sa m fè, guys, m klike sou ekriti an. W ap wè, wè la, m pa ka fè anyen. Apre sa, m klike, m fè doub klik sou li, sa e enfòmatik li ye. E nou di li kanmenm, men nou pa vin montre enfòmatik. E se dropshipping nou vin montre. E sa m fè pou m ajoute nan size lan, guys, m just peze ti plis lan. M ap ajoute nan size lan la, guys. Si m bezwen fè ekriti m nan parèt pi gwo. Pou m chanje koulè ekriti m nan, m klike nan ti A sa, kote w wè gen ti tras ki gen pil ti koulè ladan l. Non, epi tou m chwazi ki koulè m ap mete l lan. M ka chwazi wouj, m ka chwazi ble, m ka chwazi nenpòt koulè ki la. M ka chwazi mov, nenpòt koulè ki la, m chwazi l. Sa pral depann de ki koulè store la genyen tou, pou pa al fè kòmsi pil bay machann pil koulè anndan store a. Ou fè yon logo ki yon koulè ki gen menm pa rapò avèk store a. Sa ou fè kon fin fè sa, guys, kòm se yon bagay shopping m ap fè. M ale nan kote make eleman la, m al gad si m pa jwenn ti bagay shopping, ki gen bagay shopping ladan l. Pou m ajoute yon ti eleman, tankou la, w ap wè sa m te gentan ajoute l. Sa yo resan, m ap montre nou kijan pou n chèche l. Tout sa nou bezwen kòm eleman la, guys. Pou n ajoute anndan yon logo, n ap jwenn li la. W ap wè tout sa yo la gen rapò a bagay shopping. Ti machin sa, delivery, ti machin, ti toto sa panye sa. Sa m fè, guys, pou m jwenn ti toto sa panye sa, m ale nan ti pati rechèch sa nou wè la. M ekri shopping. Depi m ekri shopping, m ap jwenn yon pakèt eleman e ki gen rapò avèk shopping. W ap wè, m jwenn yon eleman, yon fi k plen sak nan men l, si m vle ajoute fi sa k plen sak nan men l lan, m ka ajoute. M jwenn yon ti tonton k ap kouri ak yon panye, si m vle pran ti tonton k ap kouri ak yon panye, m ka pran. M jwenn yon ti tonton, m jwenn panye a pou kò l. Si w desann, guys, w ap jwenn anpil lòt eleman, w ap wè w jwenn ti valiz, ti bagay. Wè, w ap jwenn anpil lòt. Men sèl sa pou n fè, guys, tou, toujou chwazi, toujou kite fon blan sa, paske main menu nou an an blan. Se youn nan rezon pou kite l an blan, paske Canva li p ap erase background nan pou ou, li p ap efase background nan pou ou. Se koupe ou pral koupe l pou mete l nan size main menu an, guys. Donk, ou ka chwazi nenpòt eleman jan m di w la pou mete l anndan logo sa. Donk, men mwen renmen met ti bagay sa, m santi l pwofesyonèl lè m fè l konsa. Donk, nou kite de fwa ladan l, se sa k fè l parèt de fwa. M peze siprime nan klavye m nan. Epi tou m efase l. Epi tou m drag li, guys. M fè klik goch, m kite men m sou li. M fè klik goch pou m ka drag li, guys. Ok. M ka mete l. Ou fè nenpòt stil ou vle avè l. Ou pa bezwen peye yon moun fè sa pou ou. Ou fè nenpòt stil ou vle avè l. Men, mete ti tonton m la. Si m ap agrandi l, fè klik goch, epi tou m mete souri an nan ti pwent bagay sa yo la. Men, fè ti tonton m, fè ti tonton m la. Si m ap chanje koulè a tou, guys, m klike sou li, epi tou m ale nan ti kazye sa. Si m ap mete l an ble, an mov, m ka mete l an mov. Si m ap mete l konsa, m ka mete l. M ap mete l konsa, m ka mete l. M klike nan koulè m vle a. M klike nan koulè m vle a, epi tou pou m kapab chwazi koulè m ap mete ti tonton a panye m nan. Donk, m mete l an wouj konsa. Se jis yon egzanp. E m ap montre nou. Apre sa, kan m fin fè sa, guys, sa m fè, si m vle ajoute, si m vle zoome background mwen, m ale la, m zoome, w ap wè la m ka zoome, pou tout moun wè l byen, tout moun wè l byen, m zoome. Apre sa, kan m fin fè sa, guys, m gentan fè yon logo la, guys, m pa bezwen peye yon moun e fè yon logo pou mwen konsa, ki gen rapò avèk kòmsi la shopping, oubyen non ou pral bay store ou an, ou ka monte sou Canva, ou fè sa byen rapid, guys. Ok? Ou menm ou ka bay stil ou vle. Sa e stil sa ki vin nan panse m la, m tou fè l la pou nou byen rapid. E ou bay stil ou vle ou menm, ou chwazi nenpòt ti polis pou ekriti la, tou senpleman, lè w ap chwazi ti polis, ou ka klike nan, ou klike sou ekriti a, ou fè de klik sou ekriti a, ou ale nan tèks, ou ale nan tèks, ou ale ou klike nan tèks, apre sa ou ale la, kote w wè make Open Sans lan, sa e tipografi yo, ou al chwazi. Men sèl sa ki gen ti etwal yo guys, nou pap ka chwazi yo. Sa ki gen ti etwal yo, paske yo peyan tou guys. Ni lè n ap pran eleman yo, n ap wè sa ki gen ti etwal bò kote, ti kouwòn bò kote yo, nou pap ka chwazi yo guys. Nou ka chwazi nenpòt stil guys. W ap wè la, stil ekriti m nan chanje. Se ou menm k ap chwazi ki stil ou ta renmen bay ekriti w. Ou ka chwazi nenpòt stil guys. W ap wè la, stil ekriti m nan chanje. W ap wè la, stil ekriti m nan chanje. Sa pral depann de ou guys. W ap wè la, stil ekriti m nan chanje. Ok guys. W ap wè la, stil ekriti m nan chanje. E m ap kite l nan premye a. Kan m fin fè sa guys, e m fin fè logo m, tout bagay fin set up, m chwazi koulè, tout bagay fin set up, m fon ti mete l pou m ka santre li. Apre sa guys, m peze download guys. Depi w download li, otomatikman, swa li ale nan fichye ou konn abitye download sou laptop ou an, oubyen l ale nan pati telechajman, kote k make telechajman anndan laptop ou an guys. N ap wè la, e bagay mwen ap download la guys. Bagay mwen an ap download. Kan m fin download li, m peze sa. Epi tou, n ap wè imaj mwen an. Ok. Imaj mwen an, li gentan download guys. Men li, sa se imaj mwen an guys. Sa se imaj mwen an ki gentan ale dirèkteman anndan computer m. E logo m sot fè anndan Canva guys. Ok. Donk, èske tout moun konprann, èske tout moun wè kijan yo kapab fè yon logo si yo pa ta renmen peye yon moun, oubyen si yo pa t deja yon pwofesyonèl anndan Adobe Photoshop, kijan yo kapab fè yon logo anndan store yo a? Tout moun wè kòman? Wi, mwen wè kòman wi, men logo an, m bezwen konnen poukisa logo an. Si e pou lè w ap fè piblisite oubyen pou mete sou paj ou menm. Yeah. Li se youn nan rezon sa yo tou, jan w di a, pou lè w ap fè piblisite, pou mete anndan paj Facebook ou a. Lè w gen store a, se yon brand ou genyen. Se yon biznis, ki biznis ou wè san logo? W ap wè toujou gen yon bagay ki reprezante l, w ap wè Adidas, Adidas gen logo l, w ap wè Nike, Nike gen logo l, ou menm tou ou gen yon biznis, nenpòt biznis lan, w ap wè yo gen yon logo paske se logo a ki ap reprezante biznis ou an virtyèlman. Ah, mwen konprann. Ok. Donk, èske m di mèt reprann ni pou nou, pou n ka kòmsi la pi byen ebi, oubyen èske m ka avanse? Ou ka avanse pou mwen, m pa konn pou lòt yo. E pou lòt moun yo, èske m ka reprann pou nou? Fredner Dorsainville, Marc Joe, èske m mèt reprann li pou ou, oubyen avanse? Non, non, mèt ale, ou mèt ale. Fredner Dorsainville. Ou mèt ale, ou mèt ale, wi, ou mèt ale. Guys, se pa paske youn di mèt ale pou nou panse m p ap reprann nou. Si nou pa konprann, di n pa konprann. Ok? Kòm nou tout di mèt ale, m ap ale, guys. M ap avanse. E Ok guys, kan nou fin fè logo an, m pral moutre nou, m pral moutre nou rezon ki fè m di nou fòk nou koupe l. Kòm nou toujou ap fè sa tou lè nou pral ajoute yon ti foto sou WhatsApp oubyen nan Facebook, e nou toujou ap koupe foto sa yo. Ebyen se de menm fason, se de menm tou nou pral fè e pou lè nou pral ajoute foto, e pou lè nou pral ajoute logo sa anndan, e anndan tèm nou an. Ok, anndan tèm nou an. Pou m fè sa guys, m klike nan boutik an liy, apre sa m klike nan tèm. E kan m fin klike nan tèm, m peze pèsonalize an. Klike ladan guys. Klike nan pèsonalize pou m kapab ajoute logo mwen an guys. N ap kite l mache. Ok guys, e la, jan m te di nou an, oh, m poko ajoute sa, m poko montre nou kijan pou n ajoute sa. Jan m te di nou an, sa rele main menu, guys. Epi, sa rele footer menu, guys. Lè m pral ajoute logo m nan, se nan main menu m prale. Sa m fè, guys, m ale nan kote k make header and menus lan. M klike ladan. M klike ladan, guys. M klike ladan. Header and main menu. Bon, mwen si se sa, guys. Si m pa fè, ok. Wi, m klike ladan, guys. Kan m fin klike ladan, m ap fè ti sòti. Oubyen tou, oubyen ou klike nan ti triyang sa ou wè la. Epi tou w ap wè sa k make logo a, guys. W ap wè bouton ki make logo a. Sa w ap fè, w ap klike nan logo. Apre sa, ou pral seleksyone imaj ou te download lan, lè ou sot fè, lè ou te fenk sot fè logo anndan e Shopify la, guys. Ban m bwè ti dlo, guys. Ok, guys. So, ou klike nan sélectionner une image. Apre sa, ou peze importer, guys. Importer. Ou ale kote ou te imaj ou a te anrejistre a. Ou peze, ou klike sou li. M pral montre nou rezon ki fè m di nou, fòk nou koupe imaj la toudabò. N ap wè. N ap wè ki diferans li vin mete. N ap wè main menu m nan pa t konsa, li vin fè l pi laj, pi bagay. E nou pa sipoze kite, oubyen tou, n ap wè gen de tèm nou genyen, li pa tou ale konsa, li pa tou ale konsa. N ap wè logo m nan kite main menu m nan, li al tonbe sou background sa ki nan prezantasyon store nou an. Sa nou fè avan tou nou anrejistre l, guys, n ale kote nou te anrejistre l lan, nou fè klik dwa, klik dwa, nou peze edit with photo pou nou kapab koupe foto sa, guys. Pou nou kapab koupe foto sa, guys. Se ti bagay byen easy li ye. N ale. Men. Nou koupe foto sa. Nou menm lè nou pral mete l nan store nou an, se konsa n ap fè l. N ap koupe foto a toudabò. Apre sa, nou save tankou yon kopi. Save in a copy. Nou save li tankou yon kopi, nou pa, pou l pa rete. Apre la, li rele Comprar Barato. Nou ka mete Comprar Barato 1. Mete l nan download ankò. Ok, guys. Epi, nou peze save. Ok. Kan nou fin fè sa, guys, nou ka sòti. Epi tou, nou pral ajoute logo nou an. Nou pral ajoute logo nou an. Jan m te di nou an, nou klike nan importer. Nou te gentan fin kopye l. Ale nan download, men foto nou te kopye a. Nou klike ladan. Èske nou byen klike ladan oubyen? Pa byen klike ladan, guys. Nou peze importer. N ap kite l mache, guys. Oh, m mal klike ladan ankò, guys. Importer. Ti pasyans. Peze open. Ba rezon la fè sa, n ap kite l, guys. Peze open. Ok, guys, kounye a l bon. Nou klike ladan. N ap kite l mache la, guys, n ap kite li load. Apre la, li vin parèt mye. E si m te ka koupe l plis toujou, li t ap bon. Nou menm n ap koupe pa nou an, yon fason pou li pa vin deranje imaj background nou an, guys. Ok? Kan nou fin ajoute logo nou an la, nou ajoute logo an sèt. Nou ajoute l la, guys. Nou ajoute logo nou an, sèt, men fòk nou anrejistre l pou l bagay. Nou peze anrejistre, guys. Ok? E N ap wè, depi m moute sou sit la, kòmsi la, m moute sou sit la la, n ap wè logo Comprar Barato a. E m ap retire l, guys, paske store sa pa rele Comprar Barato. M pa ka mete logo Comprar Barato, logo ki rele Comprar Barato nan yon store ki rele fastdelivery.com. Ok? So m ap retire l, guys. M ap kite jan l te ye a. M ap retire l, guys. Se jis yon egzanp. M panse ke tout moun wè egzanp la, e m panse ke yo kapab fè l si yo ap, lè yo pral ajoute, e pa si, paske fòk nou ajoute l, lè nou pral ajoute logo an nan store nou an. Tout moun wè l. Tout moun wè l, guys? Wi ou non? Tout moun konprann, tout moun kapab? Wi, mwen konprann, wi. Good. And, kote m te ye? Yes, m te la. Depi nou fin fè yon bagay, e m toujou sonje pou nou anrejistre l, guys. Ok, n ap tou rete nan pati tèm sa tou, pou m ka esplike nou tèm nan. Paske se menm tèm nan. E nou genyen. Kote ki make header and menu an, jan m di nou an, nou ka ajoute, se la pou n al ajoute logo nou, guys. Se la pou n al ajoute logo nou. W ap wè la, nou mete slideshow. N ap wè gen lòt bagay ki mete nan tèm sa, paske ou ka modifye tèm ou nenpòt fason. Se ou menm ki pou aplike bouton pou ap chèche. N ap wè nan pa nou an gen collection list. Pou nou ajoute koleksyon anndan tèm nou an, nou klike nan collection list. Tout dabò, fòk nou ale anndan store a. Nou ale anndan store a, kote k make pwodui an. M pral fè egzanp pou nou kapab wè. Kote k make pwodui an, nou kreye koleksyon. Nou klike nan koleksyon pou nou kapab kreye yon koleksyon. Aprè store sa, nou te gentan kreye plizyè koleksyon. The kitchen, the solar, beauty, fitness, e such as. Ok? Kounye a la, pou kreye koleksyon, sa w ap fè, ou bezwen peze kreye yon koleksyon oubyen kreye yon koleksyon oubyen create collection. Sa pral depann jan li parèt anndan store ou a. Oubyen ou klike ladan. Epi tou, ou ajoute non koleksyon e w ap kreye a, guys. Pa egzanp, ajoute yon koleksyon ki rele Comprar. M jis met non konsa, men ou menm w ap chwazi non ki koleksyon. Si se koleksyon pou, si se koleksyon sa se mont sèlman w ap mete ladan, ou ka rele l watch, oubyen Rolex, oubyen mont, sa pral depann de jan w ap mete l lan, nan ki peyi w ap vann nan, paske nan peyi n ap vann nan, se nan lang sa pou nou mete store nou an. Nou pa ka ap vann nan yon peyi ki pale franse, nou met store nou an anglè. Nou pa ka ap vann nan yon peyi ki pale anglè, nou met store nou an franse, nou mete l nan espanyòl. Si peyi a pale espanyòl, ba li nan jan manman, ba yo store a nan lang manman ak papa yo. Si yo pale anglè, ba yo nan anglè. Si yo pale an franse, ba yo l an franse, guys. Sa te gentan an anglè deja. M ka mete buy, olye de comply, comply, yo di la. Apre sa, m chwazi manuel. Kòm m fin mete non an, sa se tit, nou wè l make tit, met non an, m chwazi manuel. M peze anrejistre avan m al ajoute pwodui anndan koleksyon sa. Ok. Apre, yo di m li anrejistre. Men tou, avan nou anrejistre l tou, guys, oubyen apre nou fin anrejistre l, fòk nou ajoute yon imaj pou koleksyon sa. Imaj nou pral ajoute a, fòk li gen rapò ak pwodui ki pral gen anndan koleksyon sa. E m ap mete nenpòt imaj, sa se yon egzanp m ap fè. M kite sou imaj la. Epi tou, depi imaj nou pral ajoute a tou, e kòmsi la, posti moun nan, e jan imaj la ye a, li eksplike, li ka bay lòt ekspresyon kòmsi la, vilgè, e Shopify p ap aksepte imaj la, fòk imaj la kòmsi la, li pa bay ekspresyon vilgè, paske nenpòt moun, yon timoun kapab pran kat manman l achte sou yon sit, e a nenpòt aj, depi timoun nan konn kijan pou l manevre yon bagay, yo itilize kominote yo a byen pou pa gen okenn risk e lè yon moun pral achte anndan store a. Donk, evite mete, lè n ap ajoute yon imaj kòmsi se imaj nou n ap ajoute, gade ekspresyon vizaj moun nan pou nou wè kisa ekspresyon vizaj moun nan bay, e ki siyifikasyon li pote pou nou pa ajoute nenpòt imaj anndan store nou an. Good. Kan m fin ajoute imaj la, n ap wè Shopify ajoute e dakò imaj sa. E sa m fè, m klike nan, epi tou guys, lòt bagay ankò, e si nou nan pran imaj sa gen yon lòt fon. Si nou wè, premye imaj nou te ajoute pou koleksyon nou an, like, wè, e li te gen fon, tankou ti fon sa nou wè sa gen an, bat pou nou toujou ajoute imaj ki gen menm fon an. N ap wè sa, li gen fon sa, nou mete yon lòt imaj ki gen fon sa. Sa fè bote store a. Nou pa al mete pil koulè, n ap wè fon blan, fon blan, fon blan, fon blan. Nou pa al mete pil koulè anndan store a pou lè moun nan wè pou li pete kouri. N ap wè li byen senp, byen bèl, jan nou fè pa w la tou, guys. W ap wè, wè. Ok, n ap rive la yo. E jan m te di nou an, guys, kote nou te ye, nou te la. Kan nou fin fè sa, guys, si se pwodui a, pa egzanp, li, jan m te di nou, nou ba li non ki gen rapò avèk foto nou pral ajoute an. Apre sa, nou klike ladan, nou klike, nou ekri non pwodui an. Nou konnen ap toujou gen A nan tout pwodui oubyen E, sa va depann. Apre sa, nou chèche ki pwodui nou ap ajoute la. N ap chwazi nenpòt pwodui kèlkonk, paske se yon egzanp n ap fè. Men toujou mete pwodui ki gen rapò avèk non ou bay la, avèk imaj ou bay la. Pou moun nan, si moun nan wè antre, pa egzanp, ou mete cocina oubyen kitchen oubyen cuisine pou yon koleksyon, lè moun nan antre, li wè yon ekip telefòn anndan koleksyon an. Non, pa fè l konsa, guys. Si n ap mete bagay kwizin nan yon koleksyon, nou mete bagay kwizin sèlman, ok? Si nou, sa e lè n ap fè general store, si n ap fè general store, fòk nou gen koleksyon e ki gen rapò avèk tout sa nou pral mete anndan general store. Se pa lage pwodui yo voup, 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 voup anndan store a, ok? M bezwen ajoute, n ap wè tout pwodui sa yo ajoute, tout pwodui sa yo ajoute anndan koleksyon nou an. Men koleksyon sa tou, ok, wè, m pa t peze anrejistre, guys, tèlman m t ap kouri. Tout lè, chak tan m fin fè yon bagay, fòk nou anrejistre l, m peze anrejistre kounya, guys. Men ni, guys, se konsa m kreye koleksyon. N ap wè la, lè m klike nan koleksyon, n ap wè bay, koleksyon sa m sot kreye a, guys. Kòm fini tou, guys, e kòm fini, kòm fini. Ban m sòti sou sa. Lè m fin kreye koleksyon an, guys, ban m sòti sou sa tou. Pou m ka, pou net la ka pi rapid. E lè m fin kreye koleksyon an, guys, ban m sòti sou sa tou. Sa m fè, m ale nan tienda en línea, oubyen m ale nan store online, oubyen m ale nan boutik an liy, m klike nan theme, guys. M klike nan theme, m ale nan personnaliser. M ale nan personnaliser, guys, e kèt, m pa ko retire sa. Talè m a retire. M ale nan personnaliser, guys. N ap wè la, e koleksyon m nan pa parèt nan lis koleksyon yo. Koleksyon m nan pa parèt nan lis koleksyon yo. N ap wè la, nou pa wè koleksyon m sot kreye a, ki rele bay lan. Sa m fè, guys, m chèche bouton ki make collection list lan. N ap wè la, gen de koleksyon sèlman, beauty best sellers. N ap wè li la, best sellers, epi tou beauty, guys. Wè, sa se de koleksyon sa yo gen. Pou m ajoute koleksyon, sa m fè, m peze ajouter votre collection. Apre sa, m klike nan koleksyon ankò. Lè m klike nan koleksyon, n ap wè la, li gentan ban m yon nouvèl paj. M peze sélectionner collection. Sonje koleksyon nou te kreye a, se te bay. Nou klike nan bay, guys. Ok? Apre sa, m peze sélectionner, guys. M peze sélectionner. N ap wè la, koleksyon m nan vin parèt e anndan kote kliyan yo ap wè a. Men, nou menm, se jis yon egzanp n ap montre w, nou p ap kite l, se sa k fè nou pa anrejistre l tou. Nou pa anrejistre l. Oubyen tou, depi nou bezwen delete koleksyon, sa nou fè, kote nou te kreye koleksyon, nou klike ladan l, kote ki make collection list lan. Toudabò, èske tout moun wè kijan, avan mwen retire l, oubyen m ap retire l pou m ka fè l, si tout moun pa wè kijan? Tout moun wè kòman? Mike Joe, tout bagay ok pou ou? Oui, c'est bon, c'est bon. Good. Stefika, Madame Stefika. Wi. Ok. Wi. Ok. Let's go. So, yes. Ok. Oh, no, no. Ok, good. Nou klike nan koleksyon an, n ap wè kote k make remove, retirer le bloc, e remove block, e an anglè l ap parèt. Paske pifò koleksyon yo se an anglè. Ok? W ap wè la, blòk la pa egziste ankò, kote ki te make buy la, l pa buy ankò. Ok? E koleksyon an pa buy ankò. Donk, si n ap ajoute koleksyon, lòt koleksyon nan store nou an, nou ka fè sa, guys. Donk, ban m retire logo sa, guys, avan m al pi lwen. Retire logo sa. Ok. Peze anrejistre, tout sa w fin fè, guys, ou anrejistre. Ok, guys. Alright. Ok. M gentan montre nou kijan pou nou ajoute koleksyon. E n ap tou, depi nou gen tèm nan, n ap tou wè kote pou nou met pwodui yo tou. Se jis bouton yo. N ap li, fòk nou li, guys. Paske Ayisyen pa renmen li. Fòk nou li. Depi nou li, n ap konprann. N ap konprann tèm nan. Kounye a pou chanje koulè, si w ta renmen chanje koulè, ou pa ta renmen koulè nou ba ou nan store, ou ta renmen chanje l. Sa ou fè, guys, ou desann, ou desann, ou desann. Kote w wè make paramètres du thème nan, w ap klike ladan. N ap wè l an dènye, guys, nan tèm nan. N ap wè l an dènye. Apre sa, ou chwazi colors, oubyen couleur, oubyen color, jan l di an espanyòl la. Ok? E ou klike ladan, guys. E donk, m p ap chanje koulè anndan store sa. E nou menm, si nou ta renmen chanje koulè nou an, nou ka chanje. Men toujou sonje, si n ap chanje koulè, nou p ap met koulè, e pa koulè prefere nou. Se pa paske koulè prefere m nan se nwa, m pral kouri bay store m nan nwa, e vè, e mov. Non, nou chèche, nou moute sou Google, nou tape color, couleur psychologique. Epi tou pou n konn ki koulè ki sikolojik, pou lè moun nan wè store a, pou l atire l konfyans. Ok, guys. So, nou ka ale, nou ka la, n ap li. Donk, yo di w background, general, background. Nou gentan konnen background sa l ye. Se sa, se sa. Se pa imaj nou wè k ap pase yo non, se fon blan nou wè store a gen an. Si m chanje background nan tankou la, n ap wè, si m klike nan background, chanje koulè, n ap wè background nan parèt nwa. W ap wè la, l parèt nwa. Men blan, m kite l blan pou plis bote, pou plis bagay. Klike nan blan. Wè, l ap tounen an blan. M ap kite l mache. Li tounen an blan. Si n ap chanje tèks, tèks ki ekri nan background nan, li an nwa. Si n ap chanje koulè a, nou klike nan ti wonn nou wè a, oubyen jan l parèt sou, jan fòma li parèt nan laptop nou an, nou klike ladan l, nou chanje koulè a. Bouton yo, bouton yo se sa yo, guys, se sa k bouton yo. Si n ap chanje koulè bouton yo, e, ban m fèmen mikwo sa. Si m ap chanje koulè bouton yo, talè, guys. Ok, good, ou gentan fè sa. Si m ap chanje koulè bouton yo, guys, e, yeah, here, here. Ok, si m ap chanje koulè bouton yo, guys, m klike nan koulè m vle a, oubyen m chwazi nan palèt koulè a, m chwazi koulè m ap mete l lan, guys. W ap wè m peze, m mete l an nwa, l gentan an nwa. Donk se pa t koulè sa l te ye, se koulè sa. Si m ap chanje l, w ap wè li pral chanje otomatik la. N ap kite l mache, guys. Li pral chanje otomatik. Ok. Donk, ok, nou chanje koulè bouton an. Si n ap chanje tèks ki nan koulè bouton an, w ap wè tèks ki nan koulè bouton an se blan. M klike kote k make button text. Tèks bouton. M klike ladan l. M chwazi koulè m vle nan palèt la. Ok. E si n ap, tankou la n ap desann la tou, n ap li. Jeneral lan, se tout sa ki sou paj tèm nan. Kote w wè k make jeneral la, se tout sa ekriti, bouton ki sou paj tèm nan, bagay sa yo, ok? Kote k make header a. Header a, sa l ye li menm? Se sa. Se sa. Se sa ki header a, guys. N ap wè tèks header an nwa. Si n ap chanje tèks header an, nou klike ladan l, jan m te di nou an, nou chanje l, men li. W ap wè tèks sa a nwa. Announcements bar la, se sa, guys. Ti tras ble nwè an, se li menm ki announcement. Sa k anba se header. Ok? Donk, si m ap, eskize, si m ap chanje koulè announcement mwen an, m ka ba l nenpòt koulè. Koulè m vle, koulè m dezire, koulè sikolojik. M ka ba l nenpòt koulè. Depi koulè a atire moun nan konfyans sèlman. Ok? M chanje l. Si m ap chanje text announcement bar lan, m fè de menm. Sa rele announcement, sa rele header. Men n ap jwenn announcement lan anndan header. Oubyen tou, sa pral depann de fòma laptop mwen. Ou de tèm yo konn rete yo update. Yo update tou, guys. Ou ka jwenn announcement pa w la detache, ou jwenn header pa w la apa. Men, gen de kote tou w ap jwenn, lè w klike anndan header, w ap tou jwenn announcement bar, announcement bar text. Ok? E ban m sot, men soti, m potko menm fini. Ou klike nan paramèt theme, ou ale nan color, ok? Ou desann, jan m te di nou an jeneral la, se tout sa ki nan paj lan, se tout koulè nou jwenn nan paj la, tèks, e bouton, e ikòn, et cetera. Ok? E sa pa tèlman bagay, sa se lè moun nan pral ajoute kat, ou pa bezwen mete imaj pou sa. Ou ale nan footer, ok. Footer a, jan m te di nou guys, se sa k anba nèt la, men sa. Ou ba l menm koulè avèk announcement ou an. Announcement lan, jan m te di nou an, se sa. Footer a, se sa k anba. Ou ba l menm koulè a. Epi tou, ou bezwen mete bouton pou ekriti yo, se swa mete nwa, swa mete vè, swa mete jòn, ou mete jòn, swa mete blan, ou mete blan. Donk, se konsa ou chwazi koulè pou tèm ou an. Ok, guys. E kisa, te gon bagay ki monte nan lespri m pou m di nou pandan m ap esplike koulè a, li genlè echape m, guys. Ok, se konsa nou ajoute koulè, guys. N ap sòti, nou bezwen sòti. Depi nou fin fè sa, nou save, apre sa nou sòti, guys. Good. Kounya, guys, kòman pou nou chache e pwodui gayan? Oubyen tou, kòman pou nou kreye main menu? Jan m te di nou an, li senp pou kreye main menu an. W ale nan paj. Tout dabò, si w ap kreye yon paj avan w kreye, ou al mete l nan main menu an. W ale nan paj, ale, w ale nan paj, ou kreye, ou ajoute une page. Ou klike nan ajouter une page, ou mete non main menu an w ap kreye a. Pa egzanp, ban m ekri best product, meyores producto, meilleur produit. Best product. M ap kreye yon paj nan main menu an. Si m bezwen, sa nou konn wè nan tèt store yo. Lè nou klike nan aplikasyon. Apre sa, m peze anrejistre. Ok, m peze anrejistre. Si m ka tou, m ka kreye yon koleksyon, m mete l best product, epi tou, lè m pral mete l nan main menu an, m ajoute bouton koleksyon sa nan best product. Ok, m pral montre nou kijan pou n fè sa, byen rapid. Kan nou fin kreye paj la, guys, n ale nan navigasyon. Tout sa yo ap fèt nan kote k make boutik an liy nan, kote k ap make tienda en línea, kote k ap make store online nan, guys. Ok? Kan nou fin klike nan navigasyon, n ap wè main menu parèt la, guys. Fòk nou li, jan m di nou an. Nou klike nan main menu, guys. Ok, guys. Kan nou fin klike nan main menu, se menm jan nou te montre nou kijan pou nou kreye footer menu an. Nou ajoute, nou klike nan ajouter un élément de menu. Apre sa, nou sonje sa, non sa nou te kreye an ki se best product, nou ekri l la. Best product. Epi tou, n ale nan paj. N ap wè paj nou te kreye pou best product lan, n ap wè li parèt la. Nou ka kite l konsa. E si nan paj sa m pa t mete okenn deskripsyon bagay sa yo, m etire l. Sa ou ka kite l paske se nan paj nou te kreye l. Donk, m ap kite l nan paj. M ap kite l nan paj, m al montre l. Nou ajoute. Apre sa, n peze save. Apre sa, n peze save. Tankou yon lòt egzanp m ap tou montre nou nan sa pou m pa tounen ladan l. Tankou la, si nou kreye yon koleksyon, nou bezwen ajoute koleksyon an nan main menu, n ap wè koleksyon an parèt la, guys. Nou klike la, n ap wè tout lis koleksyon m genyen yo. N ap wè nou te kreye buy, sesi sela, men buy lan la, best seller, beauty. Nou ajoute bouton koleksyon an la, ok? Donk se yon paj nou te kreye ki rele best product. Nou klike nan paj ki nan paj la, ok? Nou ajoute. Toujou sonje anrejistre tout sa nou fè. Nou peze anrejistre. Good. N ap wè la, lè m klike nan ti je an, jan m te di nou an, se sa kliyan ap wè li menm. N ap wè e N ap wè paj m sot kreye an nan main menu an li parèt la. N ap wè Home, Collection, Best Seller, Best Product. Byen fasil guys, sa nou wè nan store nou an, se pa anyen ki konplike li ye, nou menm nou ka fè l tou. Tout bagay se aprantisaj li ye. Si n ap siprime, nou klike nan siprime, nou retire l guys. Ok, nou retire l, n ap wè lè nou al la, nou p ap wè l ankò paske nou siprime l. Nou p ap wè l ankò paske nou siprime l guys. Ok. M panse tout moun wè e m panse tout moun wè kijan m panse tout moun wè kijan yo kapab kreye main menu yo, tout moun wè kijan yo kapab fè yon logo, tout moun wè kijan yo kapab enstale ekstansyon Oberlo an. E m te gentan di kijan pou nou verifye domèn nou. Kounya la guys, nou pral antre e nan kòman pou chèche pwodui ganyan e anndan AliExpress. Kan nou, pou nou chèche pwodui ganyan sa, guys, sa nou fè, n ale, nou ouvri yon nouvèl fenèt, nou jan m te di nou, ann ekri aliexpress.com. Nou ekri nan aliexpress.com. Antre. Nou antre guys. Antre. Epi tou guys, nou chache nan ki nich e nan ki nich nou pral chwazi pwodui an. Si n ap chwazi bagay bote, nou ka ekri Beleza la. Si n ap chwazi bagay bote, beauty, oubyen bote. Nou ekri, si se bagay bote, kijan bagay sa ekri? BL. Beleza. Ok. Mwen lè mal ekri, guys. DL li pa oubyen DZ? DL. Sa se an espanyòl li ye. Si lè nou moute, nou wè pa nou an nan yon lòt lang, sa nou fè, nou, lè nou moute sou AliExpress, nou wè pa nou an nan yon lòt lang, sa nou fè, ale kote nou wè ti drapo a. Ale la, kote nou wè ti drapo a, n ap oubyen lang li ye a, nou chwazi lang nou vle li ye a, guys. Epi tou, si w pa Etazini, ou pa ka kite drapo w Ozetazini, paske l tou make Enviar a United States. Sa vle di la, pwodui w pral achte yo la, se pwodui yo pral voye Ozetazini. Sa ou fè, w ap klike ladan l, w ap klike ladan l, ou chwazi peyi kote w ye a. Si se Chili, ou ekri Chili. Si se Uruguay, ou ekri Uruguay. Si se Lafrans, ou ekri Lafrans. Ok? Si se Chili, jan m te di a, ou ekri Chili, ou chwazi l. W ap wè li tou konvèti an espanyòl, epi tou yo mete l nan kòb peyi ou ye a. Apre sa, w peze guardar. Ou peze save, ou peze enregistre. Ok? Epi tou n ap kite l mache, guys. Lè nou rive kounya la, guys, piga nou janm chwazi pwodui ki wè k make no AliExpress Standard Shipping. Lè n ap enpòte pwodui, toujou chwazi sa ki make AliExpress Standard Shipping. Men ni, guys, AliExpress Standard Shipping. Ban m ekri l nan comment la pou nou. AliExpress Standard Shipping. Toujou chwazi sa, guys. Sa ki, pwodui ki make AliExpress Standard Shipping. Sa se premye, sa pou nou kenbe nan tèt nou lè nou ap ajoute yon pwodui anndan store. Premye règ. Standard. Ok. Premye règ pou konn, sa se premye règ pou nou ajoute pwodui. Talè m pral ban premye règ pou nou konn pwodui an gaye ou pa. Sa m ekri la, AliExpress. AliExpress de guys, m ekri Alix. AliExpress standard, m lage l nan comment la pou nou. Standard shipping. Ok? Toujou chwazi sa guys. Lè nou ap ajoute pwodui anndan store. Lè nou pral ajoute pwodui anndan store la. Donk, la m ap montre nou kijan pou nou chèche pwodui. Pwodui gayan. Pa egzanp la, epi tou, lòt sa pou nou retni nan tèt nou tou, pa janm chwazi yon founisè ke nou wè ki vann 5 pwodui deja. Tankou la, nou wè moun sa yo, yo vann 11 pwodui, 3 pwodui, 8. E piga nou janm chwazi founisè sa yo. E donk, epi tou, depi nan nich nou ye a tou, guys, nou wè AliExpress, nou wè moun yo pa twò vann nan nich sa pandan semèn nan. Pa egzanp, nan nich nou bote nou ye la, e bagay bote pa twò vann pandan tan sa la. N ap wè moun yo ap vann, w ap wè, men, yon vant, de vant, e founisè sa yo ap fè. Epi tou, pwodui yo pa tèlman disponib tou, guys. Nou ka chwazi yon lòt nich. Se sa k fè, nou di w, store jeneral la, li pi avantaje pou w lè w fè l, lè se pa nich ou fè. Paske gen de lè, gen de nich ki p ap mache, guys. Gen de nich ki p ap mache. Pa egzanp, elektwonik, gen de lè l p ap mache. Ni sa, gen de lè l p ap mache. Men lè ou fè yon store jeneral ki gen tout pwodui ladan l, store ou toujou ap mache, lè nenpòt pwodui ap vann sou entènèt la, guys. Ok, pa egzanp la, ban mwen eseye pran elektwonik a mwen. W ap wè la, w ap wè la, bagay elektwonik ap vann la anndan Chili. Men, gade, sa gen 12 001 vant. Wè, yo gentan mete l top selling in AliExpress, sa vle di pwodui sa ap vann anpil, anpil. Gen nenpòt 12 000 moun ki achte pwodui sa, men sa gentan gen 9609 vant. Ok? E sa gen 413 vant, se kòmsi mwen se toujou menm pwodui a. Men ka sa, w ap wè l make top selling in AliExpress, sa vle di sa se yon pwodui ke moun ap achte nan moman la. Sa nou ka fè, guys, lè n ap, jan m te di nou an, lè n ap chwazi founisè, pa janm chwazi moun ki ap vann pi ba ke 100, pi ba ke 200. Si moun nan vann pou 500, ou ka chwazi l. Si moun nan vann pou 600 deja, ou ka chwazi l. Ok? Tankou moun sa ou ka fè l konfyans nèt, w ap wè li vann nenpòt, li gentan voye nenpòt 3508 pwodui ale bay moun ki achte nan men l yo. Ok? Lè nou klike nan pwodui an kounye a, guys. Sa se youn. Epi tou, guys, toujou chwazi sa ki 4.8, 4.7. Lè li 4.9 lan, lè li konn 5 tou, sa pral depann. Men, sa se etwal yo bay, e sa se rate, sa rele rate an anglè. Se sa yo bay pwodui an, pou yo di sa se bon pwodui. Men, lè nou wè l ap rive nan top 5, top 4.9, top, jan m di nou, 5, 5.1, sa vle di pwodui sa kòmanse satire, guys. Donk, ou menm ou pral mete l nan store ou an, gentan gen anpil store k ap vann li, store ou an ka pa jwenn chans, jwenn kliyan nan moman sa. Se sa k fè nou ka pran sa ki 4.8, 4.7, e 4.8 lan li enpòtan anpil pou nou pran. Nou ka chwazi pwodui ki 4.8 la, tankou sa 4.8, menm si w wè l vann 9609 fwa, ou ka achte l, ou ka met enpòte l anndan store nou an. Jan m te di nou an, toujou chwazi sa ki make AliExpress Standard Shipping. Ok? E kan m rive la, guys, n ap wè, ba mwen 4.8, m chwazi sa ki 4.8, m chwazi AliExpress Standard Shipping. E sa m pral gade ankò, sa nèg yo p ap ba ou nan lòt fòmasyon yo, sa JM pa ka ba ou kòm sekrè, e gen anpil ki pa konnen l tou. Sa nou fè, e pou nou wè si pwodui sa ap vann, avan m enpòte l nan store nou an, e si pwodui sa ap vann, menm jodi a la, èske l ap vann, sa m fè, m ale, m desann nan kòmantè yo la, m gade, m wè 22 desanm. Ou di, kèt, pwodui sa p ap vann non, depi 22 desanm. Ebyen, se pa tout moun ki konn sa, depi yo rive la, yo gentan wè pwodui sa p ap vann 22 desanm, yo kouri sòti. Sa w fè ou menm, w ale nan ti pati sa, guys. Ou peze Recent, e l ap pale, l ap parèt, swa l parèt resan an franse, jan w wè l parèt an espanyòl la, recientes primero, e an anglè l ap parèt recent, e w ap klike ladan l, recent date, w ap klike ladan l guys. W ap wè la, jodi a ki jou guys? Jodi a 24. Pwodui sa t ap vann 24 fevriye an la, w ap wè gade valè vant ki genyen pou pwodui sa 24 fevriye an, se pa tout moun ki konsa, se pa tout moun ki konnen l tou k ap ba ou l, men nou menm, nou pa vin fè okenn sekrè, nou ba ou bagay la jan li ye an guys. N ap wè la, tout a 5 è a la moun ap achte pwodui sa, tout a 4 è a la moun ap achte pwodui sa la. Donk, ou menm, ou gentan wè pwodui sa l ap vann nan moman an, ou gentan konn fè piblisite, ou gentan konn kijan pou fè deskripsyon, ou kouri enpòte pwodui sa, epi tou lanse yon piblisite byen rapid pou li kote ou ye a. N ap wè sa se peyi e ki ap achte pwodui an la, n ap wè Otrich, m pa konn IE sa, e genlè pou mete la. E gen lontan nou pa t wè ekran m nan guys. Gen lontan nou pa t wè ekran m nan? Non. Ok guys, good. E Non, tout bagay bon la. N ap wè, n ap wè, w ap wè menm CL, CL la e Chili, pa vre? W ap wè moun ki Chili yo, moun Chili ap achte pwodui sa la nan moman. W ap wè tout 24 fevriye a la, sa se tout vant ki genyen pandan jounen an, tout midi, tout 3 zè moun ap achte pwodui sa. Ou menm, sa w ka fè, tout Brezil moun ap achte pwodui sa, depi granm maten 6 è 49 moun leve, moun nan dòmi ap achte pwodui sa. Sa ou menm ou ka fè, w ap gad kòmantè yo di w, y ap di w si está bien, sesi sela, e sa pou fè ou menm, pwodui sa la, ou ka enpòte l anndan store ou an, sa se deja yon pwodui ganyan. Ou gentan wè pwodui 4.8, ou gentan wè l vann nenpòt 9631 fwa, epi tou lè w desann nan kòmantè yo anba, e lè w desann nan kòmantè yo anba, w ale nan resan, jan m te di nou an guys, ou pa kite l sou sa, paske depi moun nan wè sa, l ap tou wè pwodui sa t ap vann depi 22 desanm, bay ansyen, la, 2021, l ap di kèt pwodui sa pa t menm vann menm, li 4.8, li sesi sela. Men nou menm nan JM Pack Company nou di w men kisa pou fè pou gad si pwodui ap vann jodi a menm. Ou klike nan sa, apre sa w ale nan Recientes Primero, jan l parèt nan pa w la. Kote nou wè m klike an guys, m vle nou gade l byen, e pou nou pa konfonn. M klike ladan l, epi tou m gade depi kilè pwodui m nan ap vann. E m klike ladan l guys, m ap kite l mache. Check. Klike ladan guys. Nèt la tonbe. Bon ti tan tonbe. Woy, nèt la tonbe. Sorry, sorry guys, nèt la plede tonbe. E, je suis désolé guys, ok. M ap repataje ekran an avè nou. M ap repataje m ekran avè nou byen rapid la ankò guys. Waw, genlè pral tonbe ankò guys. Sorry, sorry guys, net la te tonbe e kounya n ap rebalanse ankò guys, jan m te di nou an. E m ap repataje ekran m ankò avè nou byen rapid. E mwen m gen enpresyon chak tan m pataje ekran, e li tonbe guys. Ban m repataje, mwen kounya l ban m opsyon an pou m pa repataje ekran e pou n rebalanse la guys, byen rapid ankò guys. E good. Ok, èske tout moun wè ekran m kounya? E si nou wè ekran m, e di m, e yon moun ouvè mikwo l epi tou di m si l wè ekran guys. Oui, c'est bon, c'est bon. Ok. Wi, jan m te di nou an guys, e lè n ap chache pwodui, e lè nou antre sou pwodui an la, Lè nou antre sou pwodui an la, guys, n ale, nou gade si l 4.8, oubyen nou ka pran 4.9, sa pral depann tank nou pou wè taux de rates e pwodui an, e taux de étoile yo ba li an, li ogmante, guys, e se ke pwodui an prèske satire, ok? E kote nou te ye la, nou genlè te la. Yeah. Nou genlè te la, guys. Yes, se nan pwodui sa nou te ye. Nou genlè te la. Se la. Yeah. N ap refresh paj lan, guys. Pou tout bagay ka monte kòrèk. N ap refresh paj lan. Ok guys, nou ale nan pati kòmantè a jan m di nou an, paske e pa paske nou wè l vann depi 22 desanm nan pou n kouri di e DG a di m depi l 4.8, depi l gentan vann tout sa yo, pwodui sa ganyan. Men sa pou n fè, se pwodui k ap vann nan moman. Sa pou n fè guys, n ale nan recientes primero guys. N ale nan recent, sa va depann de lang li parèt la, n ale nan sa. Jan kote nou wè m ale a. Epi tou nou gade depi kilè pwodui a vann. Nou ka klike la tou, nou wè li vann depi 22 desanm nan, menm si li 4.8. Nou ka klike la, nou wè li vann depi 22 desanm nan. Ok? E se la tou pou nou wè si pwodui a ap vann nan moman. Depi nou fin klike la, nou wè l ap vann pandan jounen an, a, pandan semèn sa, sa se yon pwodui ganyan. M ka ajoute pwodui sa anndan store mwen an, paske m gon general store, m ka chwazi nenpòt pwodui k ap vann nan moman an, m mete l nan store mwen an. Men si m gon niche store tou, mwen wè se yon pwodui bote k ap vann pandan semèn nan, m p ap ka, si m gon niche store, e niche mwen gen rapò a bote, m wè se yon pwodui elektwonik k ap vann pandan semèn nan, mwen p ap ka mete l. Paske store mwen an m te fè l yon store niche ki gen rapò a bote. Store mwen an m te fè l yon store one product. Ou konprann? Sa se avantaj General Store la genyen sou lòt de tip de store ki genyen nan dropshipping nan. Se sa k fè nou ba w yon store ki jeneral nou menm. Ok? Donk sa se fason ou kapab chache pwodui ganyan, guys. Ok, guys. Oubyen tou, ou kapab moute sou Facebook. E ou kapab moute sou Facebook, ou ekri buy one, get one free. Ou ekri buy one, get one free. Lè sa w ap gade tout piblisite k ap mache, e lè sa w ap gade tout piblisite k ap mache, e Facebook bloke m akoz de yon piblisite. Paske tou, nou pral jwenn bagay sa yo tou lè n kòmanse fè piblisite, guys. Nou menm ki te gen Facebook nou, e nou te konn ap mal bagay avè l, men se pa paske m ap mal bagay avè l tou, m te konn ap mal bagay avè pa m nan, men depi se biznis w ap fè, e nenpòt copyright e Facebook jwenn, li ka bloke e kont piblisite ou a. Donk, m t al pibliye e yon pwomosyon avèk e bay Drake, mizik Drake, Facebook bloke l, paske sa e pa mizik mwen, bagay sa yo. Donk, lè nou, atansyon avèk Facebook nou, lè nou ap fè jan de biznis sa yo. Depi Facebook bloke nou, se yon Facebook yon zanmi n, yon Facebook yon fanmi n pou n pran. Nou pa ka kouri al kreye yon lòt kont Facebook e epi tou pou nou panse nou pral fè ka lanse piblisite avè l. Non, li pa konsa. Fòk kont Facebook la ansyen, fòk li gentan gen pi piti ke 3 mwa deja depi l kreye pou ka lanse piblisite avè l, guys. Ok? Donk lè n rive sou piblisite, y ap pale plis de sa avè nou. Good. E jan m di nou an, se konsa ou kapab chache pwodui ganyan. Kounye a la, guys, pou m ajoute pwodui sa anndan store mwen an avèk Oberlo, kijan m kapab fè sa? M ale anndan store mwen an, deja m te gentan enstale aplikasyon Oberlo mwen anndan store a. M klike aplikasyon. Apre Oberlo a, fòk nou make sure ke Oberlo ouvè pou pwodui a ka enpòte. Depi Oberlo a pa ouvè, pwodui nou an p ap janm enpòte, guys. Anndan store nou an. Si n ap kreye plizyè Oberlo tou, fòk nou fèmen Oberlo nou te ouvè nan yon lòt store pou n ka ouvè Oberlo pa l la. Sa nou te enstale nan pa l la. Tankou si n ap kreye de twa store pou yon moun, nou pa, si n al enpò, si nou, tankou la, m ap kreye yon store pou Ti Jak. M te gentan kreye yon Oberlo, yon kont Oberlo, enstale yon aplikasyon Oberlo anndan store Ti Jak la. E tandike tou, m ap kreye yon store pou Jacqueline. Men, M pral enpòte menm pwodui m te mete pou Jacqueline nan, m pral mete l pou Ti Jak tou. Men se Oberlo Ti Jak la ki ouvè. Sa pou m fè, fòk m fèmen Oberlo Ti Jak la pou m ka al sou store Jacqueline nan, m klike nan aplikasyon, m ouvè li, m ouvè Oberlo Jacqueline nan pou m kapab mete pwodui m ap mete a. Si m kite Oberlo Ti Jak la moute, se sou pa Ti Jak la l prale, li pa pral sou pa Jacqueline nan. Donk n ap wè la se yon sèl Oberlo ki ouvè, gen de, m kite youn ouvè. Kan m rive nan pwodui an kounya, n ap wè, akoz m te ajoute ekstansyon Oberlo an, li make Add to Oberlo. Sa pral depann de lang lan. L ap make an add to Oberlo, ajouter à Oberlo, sa pral depann de lang lan. Ou klike ladann, guys. Epi tou n ap kite l mache, guys. N ap kite l mache. Epi ou fin klike nan Add to Oberlo, ou kite l mache, guys. Ok, guys. W ap wè la, m byen kontan sa parèt pou lè nou wè sa pou n pa gentan e fè tèt nou cho e kèt e pwodui m nan pa ka enpòte. Depi w wè pwodui w lan pa ka enpòte, se ke grenn pwodui sa, e politik Oberlo genyen yo, li pa asepte pwodui sa enpòte avè l pou al voye l ba yon kliyan. Wè, pou menm si pwodui a ap vann, Oberlo pa asepte l, li di w pwodui sa, ou pa ka enpòte l. E lè sa, sa w fè, ou kite l, w al chèche yon lòt pwodui, guys. Paske se pa sèl pwodui sa k ap vann nan moman, gen dè milye de pèsòn k ap achte sou entènèt la nan moman n ap pale an la. Epi tou, guys, lòt bagay nou ka fè ankò, e pa egzanp, e ban m gentan kouri kopye e non pwodui sa. Ban m gentan kouri kopye non pwodui sa. Pou n gad si pwodui a l ap mache nan moman an, nou ka pran pwodui sa, nou kouri kopye l. Apre sa, n ale sou Google. Lòt bagay nou ka fè pou n konn si pwodui a ganyan, si pwodui a ap mache nan moman an, nou fè kontwòl V, epi tou nou klike. Wè? Epi tou nou gade la, guys, la. Nou gade kantite moun k ap chache pwodui sa an se moman. Genyen 141 000 moun nan 0.3, 0,63 segond k ap chache pwodui sa. Sa vle di la, sa se yon pwodui k ap mache, k ap vann pandan moman an la. Ou menm ki te gentan konn fè piblisite, ou menm nou gentan montre w kijan pou fè piblisite, pwodui sa, oubyen lè w te kite w enpòte l tou, ou ka kouri al fè piblisite pou pwodui sa, pou gade si pandan semèn nan, ou p ap fè nenpòt yon 100 vant, yon 150 vant avèk grenn pwodui sa. Sa se lòt mwayen ou ka chache e ou ka chache, ou ka konn si pwodui a ap mache nan moman. Gen yon lòt mwayen ankò wi, guys. E li echape m, guys. E si demen m sonje l, m a tou ban nou l. E se paske nou menm nou p ap fè sekrè, n ap montre w bagay la jan li ye an, gen yon lòt mwayen. E menm m bliye kòman, m bliye kòman. E pa bliye non, men li echape m, guys. E demen si Dye ve, depi pandan li moute nan tèt mwen pandan nwit lan, m ap tou ekri l, epi tou pou demen m tou ban nou l. Ok, guys. Donk, jan m te di nou an, Oberlo pa kite nou enpòte pwodui sa. Sa nou fè, nou tounen sou AliExpress ankò. N al gade ki pwodui ki 4.8 la, oubyen 4.7, oubyen 4.5. Men m renmen pran ti pwodui m a 4.8. E menm si m renmen pran l, m pa renmen fòm tèt pwodui sa. M ap chèche, guys. Ok, guys. M toujou chwazi sa ki AliExpress Standard Shipping. N ap wè la, li make AliExpress Standard Shipping. M klike ladan l. M al gade depi kilè pwodui m ap vann. Si pwodui m ap vann nan moman an la, èske se yon pwodui m kapab enpòte anndan store mwen an? Ok, m desann nan kòmantè a, guys. Desann nan kòmantè a. Ok, guys. Desann nan kòmantè an la, guys. Sa m te di nou fè, n ale nan ti sa. Nou peze reset. W ap wè la, depi 20 desanm 2021, pwodui sa ap vann. Ou menm ki gentan wè sa, ou di sa, sa pa yon pwodui ganyan, l p ap vann. Sa w fè, w ale la, guys. Ok? Tout 24 la, pwodui sa ap vann. 10 è 11. 24 la, 9 è nan maten, pwodui sa ap vann. 2h31, pwodui sa ap vann. Tout 24 la, a minui, pwodui sa ap vann. Ok? So, nou kapab enpòte pwodui sa. Pou nou enpòte pwodui sa, sa nou fè? Nou klike nan sa. Fòk nou, anvan nou enpòte pwodui, fòk nou make sure nou pin Oberlo nou, guys. Mwen di l ankò, nou pin Oberlo nou, fòk nou make sure nou ajoute ekstansyon Oberlo a. Apre sa, nou klike nan Add to Oberlo, guys. N ap gade si Oberlo ap aksepte pwodui nou an. Depi Oberlo ap aksepte pwodui nou an, sa nou di, ou pa bezwen gran pou kòmanse, ou bezwen kòmanse pou kapab gran. Yes, we can. N ap gade la, depi w ap wè la, Oberlo fè ti kwochè vè sa, depi w wè ti kwochè vè sa, se ke Oberlo aksepte pwodui w lan. Lè ou bezwen pwodui sa, kounye a sa w fè, w ale la, guys, w ale nan import list lan, oubyen ou refresh li, w ap wè li poko parèt, ou refresh li. Depi l poko parèt, ou refresh li, guys. Ou refresh li, n ap wè la, nan import list mwen an gen youn, gen yon pwodui, guys. Gen yon pwodui. Sa se pwodui mwen enpòte anndan Oberlo mwen an, guys. Sa se pwodui mwen enpòte a. Ban m fè yon dezyèm pou nou ankò. Fè yon dezyèm pou nou. Paske nou pa ka kouri, guys, fòk nou aprann bagay yo etap pa etap. Ban m sòti nan lòt nich lan, paske se yon son jeneral n ap fè, e m ka ale nan nenpòt nich lan la, pou n ale nan nich lan, n ale nan pati make kategori an, lè n sou AliExpress lan. Ale nan pati make kategori an. Apre sa, n chwazi e nan ki, oubyen n klike sou AliExpress, kote k make AliExpress lan, pou n tounen nèt. Nou chwazi nan ki nich nou ta renmen, like, ajoute yon pwodui. Si se pwodui, si se bagay moto, si se sesi. Mwen eseye klike nan moto la, men. Se egzanp n ap fè, guys. Achte nenpòt sa w vle la. Sonje m di nou, kisa nou te la? Sonje m di nou, fòk nou toujou siveye sa ki make AliExpress Standard Shipping, guys. Apre la, sa e nan nich m antre an. Ou chwazi nich ou vle, guys. Apre la, e ou ka pran 4.8, 4.7, e apre la. Epi tou, guys, lè m te di nou tou, sa pral depann de nich lan. Paske gen de nich, e founisè sa, l ap vann pou 167. Paske pwodui sa yo, se pwodui ki ra, yo raman achte. Men depi nou wè kòmsi la, to de vant founisè a ba, ba, ba nèt pa rapò avèk nich li ye an. Nou pa bezwen achte nan men founisè sa. Se pa yon founisè pou n fè konfyans. Ok? Paske moun nan ka fin fè kòmand pwodui l, paske se nan men founisè a nou pral, se founisè a kan nou fè kòmand lan, nou pral achte pwodui sa nan men founisè a pou nou voye ba nou, bay moun nan lè nou pral plase òdè a. Epi tou founisè a pa janm anbale pwodui a, li pa janm voye pwodui a ale bay moun nan, paske se founisè a k ap anbale pwodui a ki ap asire livrezon pwodui sa a pou moun nan. Se sa k fè nou toujou chwazi e founisè ki ap vann deja, tankou founisè sa a. Aprè se yon founisè ki vann anpil, sa vle di la li pa kenbe pwodui nan men l, depi òdè yo fèt, li tou voye pwodui a ale bay moun yo. Ok, se jis yon egzanp n ap fè, guys. E nou rantre nan nenpòt pwodui, e nou chwazi sa ki AliExpress Standard Shipping, nou chwazi 4.7, 4.8. E se pa paske si l 5 ou pa ka chwazi l, men lè li konsa, li pwodui sa yo fasil, fasil satire, guys. Kiyès sa k ap monte nan sa? Ale. E FR, ou mèt ouvè mikwo e nou pa wè kiyès ki moute nan lè sa. FR, sa k fè nan lè sa ou moute? Non, entènèt mwen ki te tonbe. Mwen menm ki moute kounye a. Ah, ok, good. Yes. E wi, guys, e n ale, ale moute la. Jan m te di nou an, guys, n ale, nou desann nan comment yo. Nou desann nan comment yo. Al gade, nou wè pwodui sa depi 28 novanm. M panse pwodui sa, li p ap vann jodi a. Oh, pwodui sa ap vann tout jodi a tou. Wè, moun nan di w muy bien, bagay sa yo, se ke moun sa gentan resevwa pwodui l, bagay sa yo. Tout jodi a pwodui sa ap vann, tout yè pwodui sa ap vann. Sa nou ka fè, nou ka add li tou Oberlo, guys. Nou ka add li tou Oberlo paske swa se yon pwodui ganyan. Oubyen tou, nou al gade si nan moman moun ap fè rechèch sou pwodui sa. Depi nou wè moun ap fè rechèch li sou nan rechèch, nan motè rechèch Google la, guys. Nan motè rechèch Google la, nou ka di l, li se youn nan pwodui ganyan yo. Pandan semèn nan, moun ap chèche l anpil. Moun ap chèche l anpil. Si m met pwodui sa anndan store m nan, m fè yon piblisite sou li, li vrèman difisil pou m pa vann. Gen 77 moun k ap chèche l. Lè l nan nivo sa yo, guys, m pa konn tèlman fè piblisite pou yo, 77 000 moun. Men, pa rapò tou, sa se yon pwodui ki ra, si l gen 77 moun, sa se yon pwodui ki ra, e moun achte, tankou bagay pyès moto, bagay sa yo. E ou ka, menm si 77 000 moun, ou ka chwazi fè piblisite pou li, guys. Ok? Donk, lè nou wè la, n ap toujou, nou te gentan chwazi l, li enpòte deja. Nou wè toujou youn, sa nou fè, nou refresh paj la, guys. Nou wè l parèt youn la, kan fin refresh paj la, n ap wè l parèt de. Men nou gen de pwodui m gentan enpòte anndan store mwen an la. Se konsa ou enpòte pwodui. Fòk pwodui a li make AliExpress Standard Shipping. M ka chwazi l 4.8, 4.7. E pa paske m pa ka, m di l ankò, e pa paske m pa ka chwazi l 4.9, 5 oubyen nenpòt rate li ye an. Se ke lè li nan nivo sa yo, pafwa pwodui an satire. Se sa k fè m konseye nou, nou menm lè n ap ajoute pwodui anndan store nou an, nou mete l 4.8, nou mete l 4.7, guys. Donk, ce soir, se te sa m t ap montre nou, kòman pou nou verifye domèn nou, m te gentan di l, kòman pou nou enstale ekstansyon Oberlo a, kòman pou nou fè yon logo, kòman pou nou chache pwodui ganyan, kòman pou nou kreye main menu, kòman pou nou chache pwodui ganyan, m te mete l de fwa, kòman pou enpòte pwodui avèk Oberlo, guys. Donk, èske tout moun konprann ce soir, èske nou santi kou a byen pase, menm si nèt la tonbe? Èske nou byen tande m? E videyo sa ap anrejistre, demen si Dye ve, n ap ka regade l ankò lè m fin upload li pou nou. M ap lage link lan nan gwoup Telegram nan. Epi tou nou menm, moun ki ta renmen regade l, moun ki anvi fè siksè, moun ki tizè siksè, ka toujou regade l pou yo kapab avanse avèk sa yo ap aprann pandan toutolong semèn sa, pandan 6 jou fòmasyon sa, guys. Donk, se te konsa, e m swete nou pase yon bòn nwi, e si nou gen kesyon, nou kapab pran rès lè a pou kesyon, rete 12 minit, nou kapab poze m kesyon nou vle, epi tou pou nou kapab klotire pou aswè a, guys. Bon, mwen gen yon abone deja, epi Facebook bloke mwen pou yon pwodui, e m retire pwodui a nan lis la. Ah, good. Epi m voye yon mesaj. Ou ka chwazi yon kont an zanmi w, yon kont an fanmi w, e pou kapab fè piblisite pou yo. Oubyen tou yo ka di w kilè y ap debloke w. Konsa tou l ka bloke w definitivman. Sa se. Wi, m voye mesaj pou Facebook deja. Ok, good, ou byen fèt. Stefika Ismira, ou gen kesyon? Non, m pa vrèman gen kesyon non. Jiska mentnan mwen klè. Ok, m swete nou chwazi domèn nou, guys, paske depi yo kreye store a pou nou, se 14 jou gratis Shopify ban nou. Epi nou chwazi domèn nou, nou chwazi plan, guys. Ok? Epi tou nou fè logo nou, paske dèyè nou lage, donk nou ka antre nan kesyon metòd de pèyman. Depi nou pa fè sa, e nou pa pral chwazi metòd de pèyman, ajoute metòd de pèyman nan store a, ok? E FR, Lyrics Repost, ou la depi premye jou an, ou pa janm di anyen, m pa konn si se timid ou timid, èske oubyen se swiv w ap swiv sèlman. FR. Tout bagay ok pou nou? M la, m la, m la wi. Ok, good. M la, m toujou ap swiv, m toujou pale. Ok, good. Ebyen, guys, se te konsa pou ce soir. E m panse ke demen, si Dye ve, n ap rebalanse ankò avèk menm entansite, avèk menm motivasyon an, pou nou kapab ede w avanse avèk sa w vin aprann pandan 6 jou sa. E m swete nou pase yon bòn nwit. Si nou pa gen lòt kesyon, m ap oblije ale. Paske jan m te di nou an, e m demenaje. Pou jis kounye a, nou wè m pa ouvè kamera m pandan tout olong lan. Se paske pandan tout jounen an m ap travay. E m wè jou a ap rive, m pa ka di nou kèt. Pou m mande yon lòt jou ankò pou m di nou tann demen, m oblije fè efò a la pou m la, epi tou pou m ka ban nou l jan m sipoze ban nou l la, guys. Ebyen, ok. Bòn sware. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi, e pase bòn nwit. M ap lage videyo a pou nou. Dakò, pataje. Mèsi.